de tir, hein, pou anpeche moun al vote le 28 novembre. E sa vin koyenside avèk l'attaque sur la maison de la directrice de campagne de Respect, hein, kote ke al tire lakay li, plis de, an fèt, yon dizèn de moun abiye an nwa e avèk kagoul, kote ke gen de pwopo ki sòti, gon nèg ki di, chak 5 è di maten w ap fè reyinyon dan lopozisyon, n ap fout pran w anvi pou n pote w bay Jude Célestin. Alò sa, je répète après la dame et après Charles-Henri Baker. E la dam, n ap raple, se moun Mamlad. Se moun Mamlad. Se madam Cotin. Wè, e l di l pa janm fè pati de Linite, men l travay avèk tout moun nan Mamlad k ap fè bon bagay. K ap fè bon bagay. E Charles-Henri Baker e madam Cotin pousuiv ke gen yon moun ki di, kisa prezidan fout fè nou la? Li te di nou ke p ap gen ripòs, epi gad sa k rive nou. Alò, e sa se deklarasyon ki sòti nan bouch, an fèt, tout moun ki fè enfòmasyon, yo t ap tande l dans les radios de la capitale. Quelle affaire! Et la situation n'est pas rose, e mwen menm toujou di, èske n ap tann le 28 pou n wè si ap genyen eleksyon vrèman? Alò, fòk mwen di nou, dans le cas de madame Cotin, genyen la MINUSTAH ki t al fè yon ti tou, al vizite twou bal ki te tonbe nan kay madanm. Maître Jean Henry Céant. Maître Céant, e n ap di w bonjou, kòman nou ye? Bonjou Raymond, n ap salye tout oditè yo e nou kontan anpil maten avèk nou. Nou konnen toujou preokipe pa sa k ap pase ann Ayiti. Se avèk plezi n ap reponn a kesyon yo. Bon, e di nou kòman sitiyasyon an ye nan Plato Santral, èske gen de dega? Paske nou konnen ke ou nan Plato Santral depi kèlke jou, m kwè demen ap fè w 4 jou depi ke w nan plato a. Se vre, nou la depi 4 jou, jisteman nou te tande yo te anonse siklòn nan, men nou te monte kanmenm. Alò, sa m kapab di w, siklòn nan pase pa frape tèlman Plato Santral, sòf ke gen anpil lapli ki mete nou nan risk inondasyon. Men m kapab di w sa k pi enpòtan, se lòt siklòn ke nou menm nou fè lè nou monte nan Plato Santral, nan Hinche, nan Mayisad, vrèman m kapab di w se te le déluge avèk kantite pèp, kantite moun ki te vin akeyi nou e nan meeting nou t ap fè, ki kantite moun ki te genyen. W ap gen chans wè l nan televizyon, men an se ki a trè a siklòn natirèl la ki genyen an, li pote anpil lapli, li pa fè anpil dega nan Plato Santral. Dieu merci, e nou aprann ke ou genyen yon klinik mobil nan zafè siklòn e epidemi de kolera ke ou mete sou pye. Èske ou kapab di nou nan ki zòn ke klinik sa a li ye? Èske se yon klinik ke chak ti kwen ki gen yon ti pwoblèm ke nou menm nou swiv yo? Wi, Raymond, se yon klinik nou genyen. Alò, fò m fè w sonje, nou te mete yon lopital de kanpay kanpe nan Beaujeu Park depi le 14 fevriye, 14 janvye, apre 12 janvye a. Epi se nou kenbe jiskaprezan, n ap kontinye resevwa moun malad. Alò, sa pèmèt tou, chak fwa genyen yon pwoblèm nan yon zòn, nou deplase avèk nos medsen, avèk medikaman, avèk enfimyè e tout pèsonèl, oksilyè, eksetera, n al bay popilasyon an sekou, n al bay popilasyon an moso lasante. Donk, se nan kad sa a, lè epidemi kolera te deklare, nou te monte nan Senmak, nou te monte nan Mirbalè, nou te vin ede popilasyon an. Jodi a, avèk siklòn nan, nou deplase avèk tout klinik mobil la, e se lè sa n aprann ke nan Sodo, kolera ap fè ravaj, genyen omwens yon ventèn de moun ki mouri. Donk, se vè Sodo nou oryante klinik mobil la ki aktyèlman ap bay moun, ap pran swen moun. Donk, n ap kontinye fè travay sa yo, menm si nou fè l de manyè paralèl avèk kanpay la, men ou konnen nou pa ka rete endiferan a sitiyasyon pèp la. Donk, jodi a, nou te vle voye moun nan Leyogàn tou, men li te difisil. Nou voye dlo, rad avèk kèlke klowòks, tout sa n te kapab nou voye nan Leyogàn, men nou fokalize nou sou moun yo k ap mouri kolera nan Sodo, e se la klinik la ap opere jodi a. Bon, e genyen yon ti kesyon m ta renmen poze w, e Mèt Céant. Ki siyifikasyon e alyans oubyen sipò ke mouvman Peyizan Papay avèk Konba e ba ou nan kad kanpay prezidansyèl sa a? Nou ka di se vrèman yon 109 ke nou pote nan kanpay nou. Sonje, Raymond, nou genyen slogan nou, se tout moun ladann, se la rupture nou vle fè avèk tradisyon k mennen peyi a kote l ye a. Nou envite tout moun ki vle kontribye nan devlopman peyi a, nan nouvèl imaj nou vle bay Ayiti a, nan viraj ki nesesè jodi a pou peyi a pran, de manyè aske tout pèp la, tout moun, mas la, klas mwayèn yo, e elit ekonomik la, elit ki vrèman vle travay pou chanje sitiyasyon peyi a, tout moun envite. E se nan se kad ke Chavannes, se gran lidè nou konnen nan Plato Santral, ki ap travay anpil avèk popilasyon an, sitou avèk monn peyizan an, vin ba nou kout men e rejwenn nou nan pwogram nou, paske pa bliye ke nan pwogram nou, 3 pilye pi enpòtan, nou di se 3 majorite peyi a, se jèn yo, se fanm yo ak peyizan yo. Donk, li pa t difisil ditou pou yo te entegre gwoup la, paske nou kwè nou gen menm filozofi, n ap travay menm jan e se menm kote nou vle ale, chanjman peyi sa a, fè la rupture avèk 206 ans de divizyon, de egoyis, de rayisab ke n ap viv la, pou nou antre nan lòt è de sa, pou tout Ayisyen met tèt ansanm, konsètasyon, rezolisyon lè pwoblèm fondamanto de se peyi. Se nan sa nou ye la jodi a. Donk, travay pote du 109, li pote anpil moun e n ap travay fòteman avèk li. Maître Céant, nou pa gen anpil tan, men yon kesyon enpòtan, te genyen de deklarasyon oubyen de evènman enpòtan ki pase nan peyi a. E la candidate du RDNP Kore e fè yon deklarasyon pandan ke l te an vizit an Repiblik Dominikèn, kote ke l pale de yon kanaval oubyen yon festival de tir ki ka fèt nan mitan peyi a le 27 novanm, a la vèy dè eleksyon an Ayiti, e gen levènman de la directrice de campagne du candidat Respect ki fèt tou kote ke yo t al krible kay li de bal, e nou tande tout deklarasyon yo ke m kwè ke ou okouran. E ki kòmantè ke ou fè sou deklarasyon Madam Manigat e tantativ dasasina ki ta fèt sou direktris de kanpay de pati Respè de Charles Henri Becker? Nou di se yon sitiyasyon trè grav k ap devlope nan peyi a. Se pou sa nou menm nou te lanse yon apèl a la kominote nasyonal e a la kominote entènasyonal pou nou mande tout moun veyatif, pou nou mande tout moun pran nòt de sa k ap pase a. Jacques Edouard Alexis te anonse l, li te di Prezidan Preval te distribye zam. Nou te mande pou komisè gouvènman te envite e entèwoje moun, met laksyon an piblik, e met laksyon piblik an mouvman kont moun ki t ap fè manèv pou gate eleksyon an avèk zam ki distribye yo. Anyen pa t fèt. Jodi a, Madanm Manigat, nou konnen li te gen de konvèsasyon trè patikilyè avèk Prezidan Preval, don li pa t revele tenè yo. Si l fè anons sa a jodi a aprè Jacques Edouard Alexis, aprè atak ki fèt sou chofè e tiye chofè Jacques Edouard Alexis, aprè sa k rive e mesye Charles Henri Becker nan kanpay li, mwen kwè ke se bagay pou n pran trè o serye. E la, fèk pou ta gen yon konferans an ijans ki fèt antre lè kandida pou nou defini ki estrateji ke nou pral mete an plas kont manèv sa yo, kont entimidasyon sa yo k pral fèt la, kont lè tantativ ke mesye Preval pral fè pou l gache eleksyon an. Jodi a, li rann li kont ke li pa genyen popilarite, li pa reprezante anyen sou teren an, e kòm li vle kenbe pouvwa a, li prèt a tou. Nou menm, nou pa genyen lòt zam, zam nou genyen, se kat elektoral k ap nan men pèp la, ki pral bay dwa a bilten vòt la pou ke le 28 novanm, li vote nan bon sans lan, li vote chanjman, li vote kandida pèp la pwoklame a, Mèt Jean Henry Céant ki jodi a nan Laskawobas, nan Plato Santral. E yon lòt kesyon ke n ta renmen poze w avan ke w ale, Mèt Céant, genyen de sondaj ki fèt e dèfwa nou wè ke ou trè lwen e de sondaj yo. Kisa ou menm ou panse de plizyè sondaj k ap fèt e dèfwa ki montre ke le candidat Inite en la personne de mesye Jude Célestin li ta trè rapwoche l di dezyèm plas e dèfwa premye, e kisa w panse de sondaj sa yo? Bon, nou te fè yon reyaksyon deja pou nou te di ce sont des sondages, montaj ki te fèt pou detwi dè kandida e kanpe sèten kandida. Nou di ke sondaj sa yo poko janm ap fèt nan mitan pèp la. E nou bay prèv la. Tout moun sa w tande ki kanpe, ki devan nan sondaj, youn poko kapab fè yon veritab rasanbleman pou yo pwouve ki relasyon ki genyen ant sondaj la e sa efektivman sou tout ki sou teren an. Donk, nou menm nou di, vin pwouve rezilta sondaj la sou teren an. Nou sot fè ouvèti nou le 22 oktòb nan Kafou Fleryo. Nou bay prèv 65 mil moun deyò. Nou fè toune nou nan lannwit. Men li televizyon jodi a, tout moun ap gade l. Nou kòmanse toune nou nan Plato Santral, nan Hinche, nan Mayisad. Nou montre sa nou kapab fè. Maten an nou te nan Tomond, tout moun wè sa nou ka fè e n ap kontinye. Nou la, nou nan Lafrans Kawodad, n ap kontinye pou n bay prèv ke sondaj la, se la sou teren an pou tout moun montre l. Tout moun konprann sa, sondaj sa a menm, li patisipe de konplo ke y ap fè kont yon kandida a la prezidans, kandida pèp la. Nou di nou p ap pran ladan l. Nou minimize rezilta yo, n ap kontinye travay, paske sa k pral konte se rezilta vòt pèp la. Donk, sondaj pa sondaj, entimidasyon pa entimidasyon, nou ap kanpe, kontinye ap goumen akote pèp la, paske lè a rive pou n chanje sitiyasyon peyi Dayiti, lè a rive pou revandikasyon pèp la satisfè, lè a rive pou tout timoun al lekòl, pou tout moun jwenn sante, pou anviwònman an kapab pwoteje, pou Ayisyen sispann mouri de kolera, pou dlo potab se yon reyalite, pou enèji, kouran elektrik vin yon reyalite. Mesye Céant, slogan w se tout moun jwenn, tout moun ladann. E anbisyon w, anbisyon w se fè tout ansyen lidè peyi yo ki ann egzil retounen nan peyi yo. E kòm konstitisyon an li kont legzil, ou pale du retour de l'ancien président Jean Bertrand Aristide qui est en exil, Jean-Claude Duvalier, e Jeneral Cédras, dabò de moun ke ou gen chans rankontre, èske ou pral genyen mwayen de anbisyon sa a ke w genyen pou fè ansyen dirijan peyi Dayiti sa yo rantre nan peyi a? Se angajman pa m ke m pran vizavi de pèp ayisyen an k ap mande pou anfen tout moun retounen nan peyi yo, pou nou fè la grann konsètasyon pou nou sove peyi a nou menm Ayisyen. Paske nou di li, nou kwè anpil nan koutmen kominote entènasyonal la ka bay. Nou kwè anpil nan solidarite peyi zanmi yo, men devlopman Ayiti, demaraj peyi Dayiti, se Ayisyen ki pou fè l. E si pou Ayisyen fè l, fòk pa gen okenn Ayisyen nou kite deyò. Fòk tout Ayisyen, sa k isit, sa k nan dyaspora, sa k nan egzil, tounen lakay, vin met tèt ansanm pou nou demare peyi a, pou nou bay peyi Dayiti chans li pou l soti nan sa l ye a. Donk se angajman pa m pou nou mennen prezidan Aristide tounen, pou nou mennen tout lòt egzile politik tounen, Jean Claude Duvalier, pou nou mennen Cédras tounen, pou vin fè pati de solisyon ke n ap chèche ki pral solisyon ayisyèn nan. Nou pa vle ke lidè nou yo, nou pa vle ke okenn frè nou fè pati de pwoblèm nan, nou vle yo tout fè pati de solisyon an. Se pou sa, n ap mande ke tout Ayisyen, kèlkeswa sansibilite politik, kèlkeswa koulè politik li, jodi a, an nou fè tèt ansanm pou nou chanje sitiyasyon peyi Dayiti, paske se sa zansèt nou yo te mande nou lè yo te di nou, l'union fait la force. Apre 206 an divizyon, nou rann nou kont ke divizyon pa mennen n okenn kote, sòf nan dinamik echèk ke prezidan Préval mennen nou an. Donk jodi a, nou kanpe, nou leve, nou di tout Ayisyen leve kanpe, kèlkeswa ki bò kote yo branche politikman, ansanm, an nou chanje peyi a. Nou p ap kite pèsonn deyò, tout moun, men tout moun ladan l. Se la n ape kanpe, n ape di w mèsi e n ape swete w bòn chans, Mèt Henry Céant. Mèsi bokou Raymond. Pèmèt ke mwen voye yon ti mo, yon ti salitasyon, yon ti mo de kondoleyans pou tout moun ki gen fanmi ki te an difikilte nan moman siklòn nan. Nou di yo nou la avèk yo, nou p ap lage pèsonn e n ap fè sa n kapab pou n ede chak grenn Ayisyen. Nou salye tout moun, les Lavalassyens, les Duvalieristes, les Dezwayistes, les Pignolistes, les Jean-Claudistes, les EMBistes. Nou salye tout Ayisyen frè nou, nou di yo n ap tann yo pou n rekonstwi peyi a ansanm. Yon kout a kout fratènèl, okenn moun pa deyò, tout moun ladan l. Mèsi bokou. À la prochaine.